Ou kwè tout ti granmoun yo nan kanton an, tout se ti jènjan y ap pran pòz ti jènjan. Kote jènjan ye, se la yo kanpe, abiye an jènjan. E Tchòlò, m wè e sèl rad l ap mete. Menm pantalèt an Tchòlò mete. Ah! Piga, piga Tchòlò nan masisi menm afè Tchòlò. Kòman w ap gete wen konsa tankou se yon moun ou pa ka wè? Ou gentan konn gade w byen de la tèt o pye pou wè si w pa bay tèt ou pwoblèm. M jènjan gad gete wen non. Sa w wè? Jezi Mari Jozèf. Tchòlò, ou pa ka kwè ou pa mete sou moun sou moun. A kilè w kòmanse frekan? Jan w ye a m pa ta frekan. Bon granmoun kouman w ye menm e pa m pa janm wè w. M trè byen gras a Dye, tande non k ap pale avè w la. Monchè non sia m bliye l nèt wi. Anben bon kout tafya non. Woy! Gete tande non mesye. Bon, ou wè, se bon zanman m, pi bon zanman mwen ki gen nan kanton an. Ou m pa ka manke w menm. Fanm sa te mouri lontan kounye a se yon lòt m gen. On lòt gen? Makila wo! Wey! Vini non, menm menm ap prezante w tande non. Sa k anmède m konsa Tchòlò m chita chanm ak menm konsa. Ah! M ap wè. Anmwe! Anmwe! M pa touye l! M pa touye l!